tout Ayisyen nan lemonn antye, non mwen se Niberson Dorleus. Mwen salye nou, vin remèsye nou pou tout moun ki ap abone, subscribe avèk chanèl YouTube sa. Nou vin di nou mèsi ankò. Jodi an la, nou vin pale nou de Ayiti, mizè e lapovrete. Anpil moun ann Ayiti ap plenyen pou mizè, ap plenyen pou afè pa bon. Men anpil nan yo, se yo ankò ki kreye mizè an sou pwòp tèt yo. Gen de jèn fanm ann Ayiti m ap swiv, yo nan yon pozisyon yo pa ka ede tèt yo, men se yo ankò k ap grennen nan tan di sa 7 a 12 pitit. Gen de papa, yo pa pi bon ke sa, e sa y ap mache fè. M pa menm rele nèg sa yo papa. Gen de nèg k ap mache nan tout peyi an, se sa sèlman y ap mache fè san yo pa okipe timoun yo. E ou jwenn moun sa yo vwa yo pi fò nan plenyen pou mizè. Jèn fanm sa yo ak jèn gason sa yo, se sa sèlman yo genyen pou yo fè, se grennen bounda yo, fè timoun tribò babò, san yo pa panse de demen yo. Yo pa menm panse ke nan fè tout timoun sa yo san ba yo bon sans de edikasyon oubyen lamanjay oubyen kèlkeswa yon paran ta ka fè pou pitit li yo, pou avni yo ta yon bagay demen si Dye vle. Se menm yo menm lan ki kreye ensekirite nan peyi an. Sa yon bagay anpil moun m pa janm vrèman tande y ap di, ke se moun sa yo ki chita ap grennen 12 timoun, 7 timoun, 5 timoun, ki pa menm gen yon kote pou yo rete an, se yo ki yon gwo pati nan kreye ensekirite nan peyi an. Anpil nan moun sa yo kite zòn pwovens yo, kote gen bon van, bon tè, bon manje pou yo ta manje, y al gonfle kò yo Pòtoprens, kòmsi se la avni yo ap vin yon meyè demen. Sa yon mank de edikasyon men, moun yo pa panse men. Gon yon lòt bagay m ap swiv tou, paske m al Ayiti plizyè fwa. Gen de Ayisyen ki pa vle manje mayi moulen oubyen pitimi a ble, paske yo di a, manje sa yo pa manje moun. Patat, lam veritab, kèlkeswa bon ti manje latè Ayiti kreye an, yo sou pretèks ke manje sa yo pa bon. Yo vin tèlman amerikanize, yo di se cornflakes lan ki pi bon. Oh mezanmi, cornflakes lan pi bon. Moun sa yo, yo pa konnen ke se mayi an ki fè cornflakes lan, oubyen mayi an ki fè plizyè de bagay ke yo te ka mete nan vant yo, se akoz de mayi avèk plizyè bagay latè ki kreye yo. Yo just mete yo nan yon bwat, pou lè w melanje cornflakes lan avèk lèt pou manje. Pa gen yon bagay ki pi bon ke mayi moulen fèy avèk yon bon pwason sou tèt li non mezanmi, oubyen yon bon legim. Mwen menm, sa youn nan manje prefere m, se mayi moulen sòs pwa, pwason oubyen legim. E gen de Ayisyen, yo pa vle wè manje sa. M pa konprann bon de moun sa yo, ki jan yo panse. Y ap plenyen pou mizè. Manje an la pou yo fè, wi. Tè an la pou yo fè manje tou. Men non, yo bezwen pizza, yo bezwen, ki jan yo rele sa ankò, cornflakes, yo bezwen manje ke moun ale, ke yo wè moun aletranje ap manje, yo panse manje sa yo se manje. Mwen menm, k ap viv nan peyi etranje, e mayi moulen an m pi renmen. Mayi moulen an m pi renmen, epi moun sa yo yo menm, y ap pran pòz ke vye pizza y ap fè ann Ayiti yo, yo pran l pou yon liks. Yon liks! M al Ayiti, men, y ap mande gwo kòb pou yon bwat pizza. Gwo kòb! Mezanmi, vye tenten sa a, m pa menm manje l nan peyi blan. Kounye la m ta vin Ayiti, m ta vin manje l ann Ayiti. Nou t ap ri m. Moun sa yo m pa konprann yo menm. Yo panse devan dèyè. Oh mon Dieu. M pa konprann moun sa yo menm. An nou serye mezanmi. Pizza pa yon manje. Pizza se yon snack kèlke sòt li ye. Moun yo pran bagay la pou yon luxe man. Franchman, m al Ayiti m wè moun yo fou pou bagay pizza. Mwen menm, m pi renmen yon pate kòde oubyen yon, kijan w rele sa, yon fritay nan lari an, ki way better, ki pi bon lontan ke yon vye pizza avèk yon bann cheese sou li ke yon moun pral ba ou manje. Se farin a cheese wi bagay la ye mezanmi. Farin, cheese, oubyen ou ka met yon ti bagay sou li ki pou ba ajoute yon lòt gou sou li. Moun yo ap fè foli pou pizza. M gen de twa ti zanmi avèk fanmi m mennen yo. Aje yo di, ooh, nou pral manje pizza, pizza! Mezanmi, gade de bagay moun yo ap fè foli pou li. Mwen pa menm manje yo. Sèl ti pitit gason m yo pafwa, yo konn fè foli pou li. Menm yo menm, yo pa menm vrèman renmen l ankò. E moun Ayiti pran l pou yon liks. Ou wè mòd de panse an? Tout bagay sa yo yon mank de edikasyon. Tout bagay sa yo gen pou l wè avèk moun k ap vin vann ou fo, fo, fo imaj de sa k bon pou ou an. Mezanmi, kilti nou, manje nou, li enpòtan anpil. Mete anpil enpòtans sou sa. Pou mwen menm, pa gen yon pi bon manje sou latè ke manje ayisyen. Kèlkeswa kote m pase a, si pa gen yon manje ayisyen, m santi m pa bon. Si m fè yon semèn m pa manje yon manje ki gen gou ayisyen ladan li, mwen pa santi m byen. E gen de moun, se sa sèlman yo pa vle wè. Se vye manje sèlman yo vle manje. Pizza, cornflakes. Ankò fò m di nou sa mezanmi, ou wè tè Dayiti sa n ap betize avè l lan, sispann, paske nou gen tout bagay yo la menm. Tout bagay yo la. Se kreye yon fason, mete tèt nou ansanm, nou fè bagay yo mache. Lamanjay lan la, se ale travay tè a. Se konsa ou ka bay tèt ou manje avèk sispann grennen pitit tribò babò. Grennen pitit tribò babò an kreye anpil bagay ke nou pa ta sipoze ap fè mezanmi. Ou konnen w nan yon kondisyon ou pa ka ede tèt ou, pa griyen dada ou al fè pitit. Ou menm mesye yo tou, pa griyen pijon w tout patou pou al grennen pitit. Paske l kreye plizyè de bagay nou pa vle men li akoz yon majè pati nan ensekirite an. Fò nou reflechi, fò nou panse de long term, fò nou panse de demen, e pa jodi an sèlman. Pwent nen nou, fò nou pa panse a pwent nen nou sèlman, mezanmi. Fò nou panse pi lwen, fò nou wè bagay yo yon lòt jan. Li lè li tan pou nou panse yon lòt jan, si nou vle vrèman chanje peyi sa. Antouka, kòm abitid, m pa vle fè videyo m yo twò long, se mesaj sa ki te sou kè m, m te vle pataje l avè nou. M ap wè nou trè byento nan yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Mèsi.